Moun ki nan gouvènman ladan l? Èske nou gen tout sosyete anndan peyi a ladan l? Mwen di w sa deja, gen kèk bagay nou pa ka ba ou, gen kèk sekrè nou pa ka ba ou. Ou konprann? Men, kòm ou menm ou se yon moun ki fouye, w ap jwenn kanmenm. Ok. Men si se pou. Men poukisa w renonse kounye a la? Non, depi m vin kwaze ansanm avèk ou, jis ou fè m wè de seri de bagay, m oblije pran ti. Ok, èske pafwa lè nou kidnape moun nan, èske se madanm nou ki ba moun, fè manje ba moun yo? Non, madanm nou pa rekonèt bagay sa yo. Sa vle di nou gen dwa, gen lòt moun ki la k pou sèvi moun yo. Gen lòt moun ki la tou ki pou. Men menm moun ki sèvi moun yo, gen ladan yo se ti zanmi nou tou. Wi, baz la plen zanmi. Ou konprann? Madanm nou pa oblije nan baz la. Gen plizyè ti zanmi ki. Sa vle di ke tout lè n ap fè kidnapin nan madanm nou pa konnen? Non, gen nan nou madanm nou pa konnen. Madanm nou pa konnen. Yo pa konn dosye sa. Sa rete sekrè ant nou menm anndan baz la. Men konbyen plak nou itilize souvan pou nou fè kidnapin nan deyò? Gen anpil. Gen anpil. Anpil plak. Anpil, anpil, anpil. Sa nou pa ka kontwole. Paske chak zòn n al fè yon mouvman, nou oblije gen yon plak pou nou itilize. Ok, yo di m nan baz pa w la, lè n ap kidnape moun, pafwa si lapolis kwaze avèk nou, epi gon mo nou di, epi yo kite nou pase. Wi, nou gen modpas la. Yo menm tou yo gen mo, yo konn modpas la, nou menm tou nou konn modpas la. Ok. Ou konprann? Menm jan lapolis, lè w kwaze avèk yon polisye, li di w, m se yon papa. Ou konprann? Ou menm tou lè w kwaze ansanm avèk nou tou, nou di w yon mo tou. Ou pa bezwen konnen. Ok. Sa vle di ke toujou gon polisye ansanm avèk nou. Sa se ke, sa rete sekrè avèk nou menm. Ok. Pou pwoteje enstitisyon polisyè. Ok, men poukisa pafwa lè nou fin kidnape moun nan, yo fin bay ranson an, epi pafwa gen nan nou k touye moun nan, poukisa nou fè sa? Èske se paske moun nan rekonèt nou? Wi, wi, sa pral depan, sa pral depan. Tankou si moun nan konnen nou. E pa, fò m di w, tankou nou menm, tankou egzanp mwen menm, e pa mwen menm ki vin sou moun nan non. Ou konprann, mwen jwenn rapò. Men lè moun nan vin kote m, li di m entèl, entèl, ou konprann, kit ou bay kòb la, kit ou pa bay li, se pran lòt chemen. Yon lòt chemen. Konbyen tan ou te gentan gen nan kidnapin nan? Li te anpil. Li te anpil. Li te anpil. Ok, lè nou pran kòb sa, sa nou fè avèk kòb sa yo? N achte bal, nou fimen bòz, ou konprann, epi nou gen plizyè lòt ti medam tou, wè sa m vle di nou la, nou k ap ban nou sèvis, nou ba yo sèvis tou. Ok. Ok. Men, nou gon kote, lè nou fè kidnapin nan, nou gon lòt moun ki anlè tèt nou, nou ba yon kòb? E ou vle fè m pale? M ap ba w repons lan a nou de. Men gen gwo bwa dèyè bannann nou. Nou pa piti. Gwo bwa dèyè bannann nou. Ok. Men ou pa egrèt a chak fwa ke lè w tande afè kidnapin ou te ladan l, ou pa egrèt dèske w pèdi sòm kòm sa yo, dèske w vin avèk mwen bò isi a? Non, sa fè m pa di m pa regrèt paske lavi m la, m ap viv toujou. Petèt si m te ladan l, m te gen dwa gentan mouri. Si yo te gentan jwenn mwen tou. Paske fò m di w nou pa senp tou. Yo di m ou te vòlò, w te 65 nan baz 400 Mawozo, epi kòmandan te ba w 2 katouch nan pye, m wè mak la nan pye w. Men poukisa w te vòlè M14 la? Non, M14 la e pa t T65. E pa t vòlè m te vòlè l non. Nou fè l deyò. Li pa t konnen l. An al fè yon kou deyò? Nou jwenn zam nan, li pa t konnen l. Nou te sere l. Ok. Ou konprann, kounye a lè l vin konnen li te fè aksyon an. Lè yo di 400 mawozo a, gen 400 mawozo ladan l vrèman oubyen? Wi, yon pakèt nèg mòn. Yon pakèt nèg mòn? Yo pa konn pale, vizaj yo enkòrèk, bagay serye nèt. Men jiskaprezan ou pa yon nèg ki eklere tou non, se yon nèg mòn tou menm? Non, non, vizaj mwen ki twonpe m sèlman. Ok, vizaj ou twonpe w. Ok. An sa vle di ke nan baz la nou konn kidnape moun chèf gang nan pa konnen? Non, sa vle di gen de kou w al fè. Tankou lè gon gwo, yon gwo kou, yon gwo kou yo bay chèf la lòd pou l fè. Li voye nou, men nou menm tou, an pasan nou gen dwa fè ti afè pa nou tou. Tankou si w chèf la voye n al chache yon moun ki gen non. Nou vin ansanm avèk moun nan, men nou menm tou nou nan pandan n ap pase tou, nou tou fè ti acha pa nou. Sa vle di moun sa gen dwa ban nou 30 mil apa, yon 40 mil apa, san chèf la pa konnen. Ok. Men pafwa lè n ap kidnape moun nan lari a, nou pa konn sote sou fanmi nou, nou te ale pou nou te pran, nou fè eskiz oubyen nou pran l? Non, nan bagay sa pa gen eskiz. Kèlkeswa moun nan nou pran l. Kèlkeswa moun nan wi. Ok. Ok. Men mwen pafwa nou konn gen kagoul lè n ap kidnape moun nan. Poukisa nou met kagoul la? Nou gen tout bagay nèt. Nou gen tout bagay. Lè fini tou, e te lontan bagay kagoul la. Kounye a, sa vizaj nou, ou wè nou menm ki vin pran. Nan baz la, konbyen gwo zam ki te gen ladan l? Anpil, anpil. An mwen, m te kite baz la ansanm avèk, nan dènye kagezon nou te resevwa, nou te gen 35 Trevor, 43 M14, M4 pa konte. Nou pa sèvi a Uzi ankò, zam sa twò fèb. Sitou nou pa sèvi ak bagay sa yo, pa tire twò lwen. Ou konprann, epi nou te gen kadach. Men poukisa m wè se toujou bèl machin nou itilize pou n fè kidnapin nan? O wi, nou menm se yon pakèt moun pwòp nou ye. Kidnapin pa fèt nan gen machin. Kòman machin nan pral fè kouri? Se machin ki an sante pou gen. Ok. Men kè nou pa janm fè nou mal? Non, nou pa gen kè nou menm. Nou pa gen kè? Nou pa gen kè. E sa k fè nou pran nenpòt moun. Dakò. Nou fè nan radyo Kapital FM egzakteman.